Bonswa zanmi m yo, kòman nou ye? Jodi a se Antonia ki retounen avèk yon nouvèl videyo pou nou. Videyo jodi a, kisa li ye? Se yon kokinyòt. Mwen vin montre nou kòman mwen prepare yon kokinyòt. Pou pa pèdi plis tan, pou m prepare kokinyòt la, sa m ap bezwen, m ap bezwen ze, fig mi, epi sa se yon bè ke mwen fonn, m ap bezwen esans, m ap bezwen sik, m ap bezwen lèt, epi m ap bezwen poud elevasyon, epi m ap bezwen farin. Ok, pou plis detay, m pral kòmanse avèk videyo a. Ok, pou kòmanse videyo a, mwen kale fig lan, epi mwen pral bat li ansanm avèk sik la. Se konsa m ap kraze fig la ansanm avèk sik la. Ok zanmi m yo, e konsa mwen bat fig la ansanm avèk sik la. Fig la prèske fin fonn nan sik la. Ok, kounye a m fin bat fig la ansanm avèk sik la. Kounye a m ap ajoute ze a. M ap bat li, m pral bat ze a ansanm avèk yo. Ok, kounye a m fin bat